zanmi sa a ke w fè ki move zanmi an, ou panse ou osi fò ke zanmi sa a pa ka fè efè sou ou, ebyen w ap twonpe tèt ou. E mesaj nou gen pou jodi a se Sortez du milieu d'eux, ki sinifike sòti nan mitan yo. Se mesaj sa a ke nou pote pou ou jodi a pou la glwa de Dye. Alelouya! N ap jwenn mesaj nou nan 2 Korentyen 6, vèsè 14 a 18. M ap repete l pou nou ankò, se 2 Korentyen 6, vèsè 14 a 18. M ap li l pou nou. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidélité? Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Car nous sommes le temple du Dieu vivant, comme Dieu l'a dit. J'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur, et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Amen. Frè m ak sè m yo, jodi a nan moman ke n ap viv kounye a la, nou wè ke gen anpil kretyen ki fè zanmi ke yo vle. Anpil kretyen fè zanmi ke yo vle. Gen moun ki fè zanmi payen. Gen moun ki menm fè zanmi wougan, gen moun ki fè zanmi manbo, gen moun ki fè move zanmi vagabon ki al nan fèt. E gen anpil kretyen ki wè ke pa gen pwoblèm nan sa, pa gen yon gran pwoblèm nan sa, pa gen anyen nan sa. Paske yo menm sa zanmi sa yo fè a, yo menm yo p ap fè l. Dèske kounye a la yo wè sa se pa yon pwoblèm ke l ye. Yo panse ke yo kapab zanmi tout moun. E m ap di w konsa ke nou menm kretyen, nou pa ka zanmi tout moun. Wi, li oke pou nou renmen tout moun. Nou kapab renmen tout moun, men zanmi tout moun se yon chwa ke l ye. E fèt atansyon, menm lè ou al legliz, ou se moun legliz, e pa tout moun ki anndan legliz la ki kapab zanmi w. Se pa tout moun, m ap repete sa ankò, menm lè ou anndan legliz, se pa tout moun ki anndan legliz la ki kapab zanmi w. Gen de seri de kretyen ki anndan legliz, se son de kretyen chanèl ke yo ye. Se sa fè ke lè ou moun vin nan legliz, moun nan vin repanti, moun nan antre anndan legliz, epi kounye a la li te kite chanalite nan mond lan, epi lè l antre, l al antre nan yon sèk moun chanalite ankò. Epi kounye a moun sa a, espirityèlman l kokobe, li pa janm devlope espirityèlman, paske nan sèk gwoup moun ke l antre a, se yon sèk gwoup moun ki nan legliz la ki nan chanalite. E frè m ak sè m yo, m ap di nou sa, gen de seri de moun ki nan legliz la, y ap rete nan chanalite pou jiskaske Jezi vini. Genyen k ap chanje, men genyen se konsa y ap rete. Ou menm, kounye a la, w al tonbe nan mitan moun sa yo, espirityèlman, ou p ap devlope. Paske moun sa yo se moun ki kanpe nan tripotay sèlman. Bouyi zen tout lasent jounen. Grennen diskisyon anndan kay, ansanm avèk madanm mari, epi tou sa pral aji sou ou, li pral fè w fè diskisyon tou anndan kay pa w, ou menm madanm mari. Ou panse ou kite sa a deyò nan mond lan, lè w vin anndan legliz ou jwenn li. Epi lè konsa ou rete ou pa janm grandi espirityèlman. Gen anpil moun y ap preche sou sa, y ap di w pou nou grandi espirityèlman, men gen de seri de moun yo pa kapab, se pa fòt yo. Paske nan gwoup sèk moun y al tonbe a, nan gwoup zanmi ke yo vle fè a, yo fè a, Se anpil zanmi ki chanèl. Yo chaje ògèy, yo pa vle w posede anyen, yo pa vle w fè anyen, yo pa vle w wè se ou menm k ap lead, yo pa vle se ou menm, yo pa vle w wè w nan worship team nan, yo pa wè se ou menm ki an tèt koral la, yo pa vle ta wè se ou menm ki an tèt misyonè a, yo pa ta vle wè se ou menm ki an tèt òb misyonè a, yo pa ta vle wè se ou menm ke Bondye pase ansanm avè w. Yo gon jalouzi nan kè yo. Yo vrèman chanèl. Pandansetan, ou menm menm ou te kite bagay sa nan lemond. Epi lè w antre anndan legliz la, men ni, ou tonbe ladan l ankò. Epi lè konsa kounye a ou kokobe. Ou panse ou kounye a la ou kapab zanmi tout moun. Non, non, ou pa kapab. Nan 2 Korentyen 6, vèsè 14 la di nou konsa ke, Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger, car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Moun ki enfidèl yo, se bagay linikite sèlman y ap fè, se bagay enfidèl sèlman y ap fè. Ou menm k ap viv nan Bondye, k ap viv espirityèlman, se moun k ap viv dan ladwati, se moun k ap viv dan lajistis. Ou pa gen rapò avèk moun k ap viv enfidèl. Ou pa nan rapò avèk moun k ap fè inikite, moun k ap viv dan lepeche sèlman. Frè m ak sè m yo, gen de zanmi ke w fè, se yon pòt ou ouvè bay Satan Ledyab wi. Se yon pòt Satan Ledyab mete epi ou ouvè epi Satan antre sou ou san w pa konn sa. Gen de zanmi ke w ap fè, lè w panse moun nan se zanmi w ke l ye vrèman vre, lè w vin nan legliz, lè w kòmanse ap viv avèk Kris, lè w ap mache espirityèlman avèk Kris, ou vin wè zanmi sa w te genyen an, se yon pòt Satan Ledyab te mete menm la pou l antre pou l fè dega l ke l vle fè a. Pa egzanp, yon zanmi ki bwè tafya, ki bwè kleren sèlman, k ap pale de seri de move bagay. Ou panse moun sa e zanmi w li ye. Epi kounye a lè w gen pwoblèm, epi li di w pou w pase pwoblèm nan, epi se yon ti kleren pou w bwè. Se yon pòt Satan Ledyab ouvè wi, pou l wè si l kapab fini ansanm avè w wi. Sa k fè sa? Paske zanmi ki bò kote w la, se yon pòt ke l ye, Satan Ledyab antre atravè de li menm pou l fè sa l gen pou l fè a. Men si zanmi sa pa t sou ou, pòt sa pa t ap ouvè. Paske gen anpil moun ki di konsa ke, o, yo menm yo ka fè zanmi, moun nan se ougan l ye, yo kapab fè zanmi ougan. Yo kapab fè zanmi manbo, o, moun nan pa ka aji sou yo. Paske avan yo te konvèti, moun sa te zanmi yo, si yo kite moun sa, se kòmsi yo pral fè moun nan wont, se kòmsi yo pral imilye moun nan. Gade, pito w fè moun wont olye w fè Bondye wont. Paske se Bondye w ap sèvi, si l vle wont, kite l wont afè gade l. Apre sa, bon, si, lè l wè w ap sèvi Bondye vre, e li va wè w se yon lòt moun diferan, konsa ou kapab aji sou li. Men si w panse w nan kòkòday ansanm avè l vire tounen, ebyen l ap wè ke afè de legliz w ap sèvi a se yon jwèt ke l ye. Paske si w t ap sèvi Kris vrèman, ou pa t ap mache an kòkòday ansanm avè l. Sa k fè li wè w toujou an kòkòday ansanm avè l, li gen dwa panse ke ou ka toujou bezwen al li yon bagay lakay li, osinon vin fè yon travay lakay li. E pa gen rapò antre nou toulède, nou menm ki nan Kris, avèk moun ki kay ougan, moun ki ougan, ki manbo. Lè nou li nan vèsè 15 lan, ki sa l di? Li di konsa ke, Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Belial la se kòmsi se Baal, se yon fo dye. Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Pa gen rapò yon moun ki kretyen avèk yon moun k ap sèvi fo dye. Ki rapò ki genyen? Pa gen rapò avèk moun ki fidèl avèk lòt moun ki enfidèl. Ki rapò ki genyen? Sa vle di ke ou pa vle zanmi w lan wont, men w ap fè Bondye wont. Ou pa panse a sa. Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Pa gen rapò avèk temple de Dieu paske nou menm nou se tanp Bondye. Pandansetan moun nan gon ekip, moun nan di w l konvèti, li gon ekip bann bagay lak idòl lakay li, epi kounye a lè sot legliz la, l al adore. Osinon li mete l nan chanm lakay li, li mete l nan chanm bismèt lakay li, kote moun yo pa wè, li klete l, epi kounye a la, l ap fè ti bagay li anba anba. Moun pa wè w, men Bondye wè w. Bondye wè w. E rezon pou lakèl gen anpil moun ki konsa, se paske moun nan toujou kenbe anpil move zanmi. E move zanmi yo ap ba yo konsèy. Ou kapab sèvi Bondye, men sa w gen nan men w lan pa jete l. Pa jete l just in case gen yon bagay ki pase, ou kapab toujou fè tèl bagay, ou kapab toujou fè tèl bagay. Konsèy move zanmi. E sa fè m di w konsa gen de zanmi w fè se yon pòt ou ouvè bay Satan ledyab pou l travay lakay ou, pou l fini ansanm avè w, pou l fini ansanm avèk fanmi w. Zanmi w wè w pa vle lage a, zanmi w wè w pa vle kite a, zanmi w wè ki nan mond lan k ap fè sa k pa bon an, ebyen se li menm Satan ledyab pral itilize pou l fini ansanm avè w, tande. Fèt atansyon. Kijan ou fè di ke ou se yon sèvitè de Dye, ou nan worship team, ou se yon lidè, epi tout zanmi w se payen, tout zanmi w se vagabon, epi samdi swa w nan fèt, vandredi swa w nan fèt, epi dimanch maten, epi ou pral vin mennen pèp la devan le trône de la grâce de Dieu. Kòman ou pral fè sa? E sa k fè w ap wè gen anpil moun k ap dirije, nanm moun pa ka beni. Nanm ou pa ka beni paske moun k ap dirije a, gwoup zanmi nan se yon gwoup vagabon, gwoup zanmi nan se yon gwoup monden, se tripotay l ap regle, se bwè kleren, patisipe nan fèt, epi dimanch maten, vin dirije. Epi kounye a la, ou menm ki vin legliz, lè w sòti, ou sòti avèk nanm ou sèch. Nanm ou pa beni. Nanm ou pa mouye, nanm ou pa tranpe. Poukisa? Paske moun k ap dirije a, li menm li pa sanntifye. Li pa sanntifye l. Paske li pa gen tan avèk gwoup moun li ye l ap mache ansanm avè l yo, li pa gen tan. Men si l t ap mache avèk de seri de moun ki sou ladwati, avèk de seri de moun k ap viv espirityèlman an Kris, ebyen, li t ap plis rete dan la santifikasyon. Men dèske li pa gen zanmi sa yo, se zanmi vagabòn, se zanmi vagabon ke l genyen, ebyen, li rete nan bouyi zen, li rete nan fè tripotay, li rete nan pale moun mal, e aprè sa, l ap vin dirije. Se sa fè w ap wè gen anpil legliz ki bwate, legliz la pa ka mache byen. Paske anpil moun k ap dirije yo, se anpil vagabon, se anpil vagabòn, se anpil payen. E poukisa m trete yo konsa? Se paske moun, gon pawòl ki di, di m kiyès ou frekante e m ap di w ki moun ou ye. Pa twonpe tèt ou. Ou vin nan legliz la pou adore, moun k ap jwe mizik la, se yon vagabon. Moun k ap dirije a, se yon lòt. E pafwa, moun k ap pote mesaj la, sa se yon aksyonè. Kounye a la, ki jan w pral fè di m ke ou pral sòti santifye, ou pral sòti nanm ou pral beni? Ki jan w pral fè di sa? Ki jan w pral fè santi sa? E frè m ak sè m yo, sa m ap di w la, se vre wi. Gen anpil legliz, mizisyen k ap jwe nan legliz yo se vagabon a vagabòn wi. E moun k ap dirije a tou, li nan vagabòn wi. E rezon pou lakèl sa k fè sa paske nan gwoup sèk yo rete a, se vagabon yo ye. E ou gen dwa di konsa ke non si moun nan rete nan gwoup sèk la, e li gen dwa pa vagabon, moun depi ou rete nan yon gwoup sèk ou kapab rete ladan l. Se pa mesaj w ap bay, se pa meditasyon w ap fè. Depi w rete nan gwoup moun sa yo, menm si ou pa t vagabon, sa pa vle di ou te tou vagabon non. Sa pa vle di ou te tou vagabòn non. Men menm si ou pa t vagabon, y ap vin rann ou vagabon. Menm si ou pa t yon vagabòn, y ap vin rann ou vagabòn. Y ap vin fè w tounen prèske menm jan avè yo. W ap vin tounen yon zenyèz menm jan avè yo. W ap vin tounen yon moun k ap bay tripotay menm jan avè yo. Ou pral nan fèt menm jan avè yo. Gen de seri de moun, bon, se kanpe w t al mache kanpe pase bò kote de seri kote konn ap fè fèt pou w ap wè moun ki mizisyen legliz ap sòti kote moun konn ap jwe bal, pou w ap wè kote konn ap jwe bal e demen nan dimanch, moun nan pral vin jwe nan legliz. Kòman w pral fè vin gen yon legliz ki santifye? Si tout bagay sa yo ap pase anndan legliz, di m kòman ou pral fè gen yon legliz santifye? E an nou li Pwovèb 13 vèsè 20, pou moun ki panse ke ou kapab fè tout zanmi w ke w vle, e menm si ou nan gwoup vagabon, menm si w te nan yon gwoup sanzave, menm si w te nan yon gwoup chimè, ou panse ke yo pa ka fè enpak sou ou, se pa sa w ye vrèman, ou se moun Kris ke w ye? Ebyen, an nou liv Pwovèb 13 vèsè. Avèk mari yo. Fèt atansyon pou w pa gen tèt chaje. Fèt atansyon pou w pa gen pwoblèm. Gen moun ki kraze maryaj konsa wi. Se sa fè m di w, gen de zanmi w fè, se yon pòt ou ouvè bay Satan ledyab pou l travay, pou l kraze fanmi w, pou l mete dlo nan zye w. Sòti nan mitan yo. Depi Bondye di w fèt atansyon, se fèt atansyon. Paske se li menm ki konnen. Si se li menm ki konnen, se li menm ki pawòl la, se li menm ki alfa e lomega, sa vle di li gentan wè tout bagay. Si l di w fèt atansyon, ou pa ka panse w pi fò ke pawòl la. An nou pran Salomon. Salomon, e Bondye bay Salomon yon sajès. E nan Bib la nou pa wè ki moun ki gen sajès Salomon ankò. Sa vle di ke tèlman Bondye bay nèg la yon konesans, li bay nèg la yon sajès avèk yon konesans. Tout wa yo vin pran egzanp anba bouch Salomon. E Bondye di Salomon, fèt atansyon avèk de seri de fanm etranje. Pa al ladan yo, paske si w ale, yo pral fè w detounen de mwen. Salomon te fin pran 700 prensès. Li te genyen 300 konkibin, fè 1000, 1000 fanm. Ebyen, sa k vin pase? Salomon te vin rete, li tonbe nan enfidelite. Madanm yo antrene l sèvi fo dye. Ebyen, yo te vin enfliyanse sou Salomon, yo fè Salomon adore zidòl. An nou li 1 Korentyen 15, vèsè 33. Ki sa l di? Ne vous y trompez pas, pa twonpe w. E frè Grégory k ap di l. E frè Grégory ki te di pa twonpe nou an. Men l nan Bib la, 1 Korentyen 15, vèsè 33. Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ou gen dwa tonbe nan gason marye san w pa konnen, l ap fè w pran mari moun San w pa konnen paske ènmi an pete de zye w nan fè move zanmi. Timoun yo voye yo depòte Ayiti, poukisa? Nan fè move zanmi. Gen maryaj ki kraze, poukisa? Nan fè move zanmi. Legliz, anpil legliz pa ka rete dan la santifikasyon, poukisa? Nan fè move zanmi. Anndan tanp lan kote nou adore, nou loure, li pa ka santifye, poukisa? Paske pifò dirijant yo ap fè move zanmi. Frè m, sè m yo, pa twonpe tèt nou, pa bay tèt nou manti. Ou pa ka gen kontwòl tout bagay. Gen de seri de moun ou pa rale l mete anba w. Ou kapab renmen tout moun, men w gen chwa pou fè kiyès ki zanmi w. Si se pa sa, w ap tonbe anba malediksyon. Se mal k ap swiv ou. Si w bezwen viv dan la santifikasyon, se sòti anba move zanmi. Si w bezwen mache dan la jistis de Dye, se sòti anba move zanmi. Si w pa vle ouvri yon pòt bay Satan ledyab pou l travay lakay ou, se sòti anba move zanmi. Pa mete w ansanm avèk enfidèl yo, paske pa gen rapò antre lajistis e linikite. Quel rapport y a-t-il entre Christ et Bélial? Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Pa gen rapò antre sèvitè de Dye avèk wougan, avèk malfektè, avèk zenglendo, avèk vòlè, avèk kidnapè, avèk asasen kadejakyè. Pa gen rapò kretyen antre avèk moun sa yo k ap fè bagay ensanse. Si se kretyen w ye, chache yon gwoup kretyen espirityèl. Retire kò w anba kretyen chanèl. Paske kretyen chanèl, kote yo ye la tou, yo ka kraze maryaj ou. Genyen k ap kraze maryaj ou, epi yo pran nèg la nan men w wi. Yo menm ki kraze l, yo nan legliz la, yo pran nèg la nan men w epi al mache yon lòt legliz ansanm avèk nèg la wi. Nèg yo ap jwe mizik pou Bondye. Yo gen madanm yo, epi y ap file madan marye anndan legliz la wi. E sa fè m di w konsa ke moun ki frekante vagabon, li vin vagabon tou. Se fèt atansyon avèk move zanmi tande. Retire kò nou nan mitan move zanmi tande. Pa twonpe tèt ou tande. Paske yon lè k ap rive, si w rete anba mitan moun sa yo, y ap aji sou ou kanmenm. E lè w retire kò yo anba moun sa yo, Bondye va beni w. Wa va viv on vi ki pli sanntifye. Nou va sispann jwe mizik nan bal. Nou va jwe mizik sèlman pou Bondye. Nou va sispann file madanm moun ki gentan marye pandansetan nou gen madanm deja. E ke bann kretyen chanèl yo, medam yo, nou va sispann pran mari nèg al kouri a nan lòt legliz ansanm avè l. Bondye va beni w. Li va beni kay ou. Li va beni nanm ou. E si ou rete ou pa vle chanje, ou vle rete viv nan kondisyon sa a, ebyen l pap bon pou ou paske se nanm ou ou va pèdi. E si w tande la parole de Dieu, ou chanje vi w, Bondye di w konsa ke, Je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles. Se sa l di w. E si w pa vle viv konsa, ebyen w pa pitit Bondye. E si w retire kò w nan mitan moun sa yo, e Bondye va vin yon papa pou ou. Paske se Kris ou asepte kòm sovè pèsonèl ou, e se Kris w ap swiv, ebyen li va vini yon papa pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni fanmi w, frè m ak sè m yo, lapè Bondye avè w, Bondye beni nou.